malgre ipokrizi a fò, yo la y ap denonse ipokrit yo. Lè nèg la vini li bay yon pawòl ki se yon mansonj, li kanpe pou l di nou bay yon mansonj wi. Nou bay mansonj paske se pa t konsa sa ye, sa pa fèt konsa, l konsa l ye. Menm si yo pa vle wè yo, menm si yo pa ba yo mikwo, men yo la y ap goumen. Se sa k fè w pa jwenn anpil moun nan plas sa. Plas sa se yon ti kras li ye. Se ti kras sa Jezi Kris ap di depi sou tan Jan Batis, peyi wa ki nan syèl la. Se son dè vyolan k ap antre. Se ti kras moun sa a wi. Ki fè Jezi t ap pale konsa. Se ti kras moun sa a, paske l pa anpil. Li di anpil moun, m rele anpil moun vre, men yon ti kras moun. Yon ti kras ki prale. Yon ti kras moun ki prale, pa gen anpil. Sa pa anpil, li pa anpil. Yon ti kras, ti kras sa a rele konbatan. Ti kras sa a rele, ti kras sa a e sou jenou l rete. Ti kras sa a rete sou jenou, sou vant. Paske l konnen batay l ap fè a, ki jan de batay li ye. Paske li pa gen kote ankò. Sèl moun ki ka pran defans moun sa yo, se sèl Kris sèlman. Sèl Kris. Pafwa yo menase yo. Pafwa yo menase. Sa yo pran ta kont pou yo ta kite levanjil. Ta kont pou yo ta kite asanble. Men, ou wè pafwa, malgre tout sa k pase, yo la y ap goumen, y ap batay. Ti gwoup konbatan sa a, l pa anpil. Ebyen, se katriyèm gwoup sa a ki chita anndan legliz la. Kat gwoup moun sa yo, premye gwoup la ki se gwoup chite a l ale, dezyèm gwoup la, gwoup chite a ou mèt wè l la, nenpòt ti erè k pase l ap tou ale l pa tounen la ankò. E l p ap janm tounen ankò. E dezyèm gwoup la ou jwenn gwoup raketè yo ki se direktè lalwa yo ki vin piye sèlman. Yo la. Twazyèm gwoup la, ou jwenn ki se gwoup zonbi a kote w voye yo, yo la. Kote w voye yo, yo la. E yo ipokrit anpil tou yo menm. Yo ipokrit anpil. Y ap pale mal dèyè, devan non. Devan non. Paske se pa fòt yo tou non. Paske ipokrizi an se nan baz la li ye. Se baz la. Jezi Kris di, si n pa branche nan mwen, nou p ap ka gen lavi k p ap janm fini an. Gwoup zonbi sa a, piske yo se nan raketè yo yo branche, raketè a kisa yo ye? Yo se ipokrit yo, yo se direktè lalwa k vin piye sèlman, direktè lalwa sa yo, sa yo fè yo rayi sò moun, yo anvye sò moun, yo rayi sa moun genyen, yo enpeche moun avanse, ebyen kisa k pou pwodui nan gwoup zonbi a? Pa ka gen lanmou. Gwoup zonbi a se sa k pral pwodui ladan l, yo pral rayi sa moun genyen, yo pral anvye sò moun tou. Lè yo di yo, lè swa w gen, swa w ap fè yon aktivite pou w ta, pou l ta avanse, pandan gwoup zonbi an ta ta vini li menm, li paske li pa konn anyen, li ta vle ede w avanse, pandan raketè a di non! Yo menm sa yo fè, menm si yo te gentan gen devouman pou yo te vin ede w, ba w avanse, pou yo ta achte nan men w, yo p ap achte nan men w ankò. Paske gwoup raketè a gentan, sa raketè a di yo a se sa, paske yo menm y ap goumen dèyè mikwo. Yo bezwen plas nan legliz, yo bezwen ap dirije. Paske avèg yo ye. Yo bezwen plas. Yo bezwen plas. E jodi an ta, si Kris t ap devwale pou l ta rale moun, ta devwale yo moutre w, ou t ap sezi wè kote pi gwo ènmi w nan chita. Ou t ap sezi wè kote pi gwo ipokrizi an kote l ye. Paske moun sa yo, yo pa konnen frè m. Yo pa konn anyen. Kote yo voye yo, yo la frè m. Yo la. Yo la. E pandansetan, m ap fè yon ti modifikasyon. Pandan n ap pale, nou toujou di gen kèk kote tou, laplipa tou, paske ou ka jwenn kèk kote, men li pa anpil. Si gen 20 milyon legliz nan mond lan, ou ka sezi wè w jwenn 100 grenn, 100 grenn ladan l. Si gen 100 ou ka sezi jwenn 2, 3 ki fè l, li pa anpil. Li pa anpil. Li pa anpil. Paske n sonje, nou raple paske e nou te gen yon ti aktivite nou t ap vann, nou konn vann vès. Ebyen, paske nou pa, e fè nou pa vle di sa nèt pou pa gen jalouzi. Paske m sonje n pase yon kote, nou te pase yon kote, menm pwòp moun yo, Tèlman e responsab pwòp lidè a konn ap ankouraje manm yo pou yo vin achte nan men nou. Di a gen tèl moun wi, gen tèl manm ki vann tèl bagay, yo ankouraje yo vin achte. Paske konnen sa w ap fè a, se ladann w ap envesti nan asanble a. Se sa responsab yo bezwen konnen. Lè yon manm ap fè yon aktivite, menm si manm yo pa ta vle ankouraje l, responsab lidè a dwe di fòk nou ankouraje yo, paske yo e la pou yo vin envesti. Men si yo pa gen, kòman y ap fè vin envesti la? Jodi a w wè olye pou nou jwenn ankourajman, ou jwenn pwòp moun swadizan di k pot tèt yo vini. Se yo k ap dekouraje moun, k ap di moun non! Moun sa yo se kòb y ap fè pou met nan pòch yo. Sa yo se malfektè a Bib. Yo se ipokrit, yo se malfektè a Bib. Yo se farizyen. E moun sa yo si w pa denonse yo, si w pa denonse yo lè w gen posiblite pou jwenn yo fas a fas, swa pou yo mete w deyò oubyen pou denonse yo, batay la pa bon. Fò w denonse moun sa yo. Paske sa y ap bay la se li pèp la ap pwodui. E pèp la anpil. Paske se yo k pyebwa a, pèp la se branch yo. Moun ki pou ede w yo, se yo k ap dekouraje pèp la. Yo p ap ede w. Se sa, Bib la di yo p ap pral nan syèl, men yo peche moun ki pou ta al nan syèl. Yo menm yo p ap ede w. Men moun ki ta vle ede w yo, yo dekouraje yo. E jodi an sa w ap fè a, l ap itil legliz la, l ap itil asanble a. Kan yon pwoblèm pase, kote yo pote pou yo rele, si ka grav pou yo rele, manm yo y ap rele. Men, si yo te ankouraje w nan sa w t ap fè a, byen ou te ka jwenn pou pote sipò w. Men yo pa ankouraje w. Si l kraze nan men w, kote w pral jwenn pou pote sipò? Jodi a pi gwo abi ki gen legliz se raketè sa yo. Se mafya sa yo. E mafya yo konnen yo se mafya, yo konnen. Yo konnen sa yo ye a. Men, pa pou yo kont, y ap fè je yo chèch, vin piye. E pafwa yo piye, yo piye, yo wè yo pa ka jwenn, yo takse moun. Yo takse moun. E mwen menm, jodi a n ap di l, sou lèzond, e si w moun ta vin takse w, fò ta, ou ta dwe mande l. Konbyen l gen nan men l, konbyen l genyen deja li menm, e taks pa l la konbyen l ye, paske yo vin takse w yo pap bay, y ap chaje kamyon an men yo pap moute yo menm, y ap pase devan mande pote vini men yo menm yo pap bay. Amèn sèvant, moun sa yo rele rate, yo rate vre, gen bagay ki di ou paka kont li, lè yo di w moun sa yo rele rate, yo se rate vre, si yo pat rate yo tap konnen travay pou yo fè a paske sa moun ki pa rate a l konn sa mèt li bal fè men rate yo se afè pa yo vin fè vre paske yo pa sa vre se moun ki pran fòm mouton men ki pa mouton vre ki se direktè lalwa ki se farizyen ki se ipokrit ki se ipokrit sa k fè aswè a n ap di ou menm aswè a k ap tande live sa. Ou konnen pami kiyès ou ye. Si ou fè pami chite yo, ou konnen. Men pou moun ki chite yo, pou moun ki chite yo, nou konnen konba a li difisil vre. Konba di anpil wi. Nou konnen bagay yo. Pafwa se pwòp lidè yo wi ki mete moun deyò. Se pwòp lidè yo ki fè moun chite wi. Men nou konn sa. Men n ap di w, pa gen lavi oken lòt kote ankò. Mond lan ka ofri w tout bagay, men sèl moun ki bay lavi a rele Jezi Kris de Nazarèt. E pou w rete grandi nan lavi an, fò w kapab toujou rete nan pèseverans de la pawòl. M pa di w se al chita legliz, men m di pèseverans de la pawòl de Kris. E n ap ankouraje w. Si yon moun te mete w deyò swa ak bouch li, ak pawòl li oubyen ak aksyon l, pa gade sou sa. Reprann plas ou, pa gade sou moun, gade ou menm avèk Kris. Gade ou menm avèk Kris e chita nan lapawòl de Dye, menm jan nan Som premye di l la. Pran tout plezi w nan lalwa Senyè a, medite l lajounen kou lannuit. Lè sa a, w a tankou yon pyebwa ki plante bò kouran dlo, W a bay fwi a chak sezon. E pou ou menm tou, ki se raketè, ki se direktè lalwa, moun sa yo pa gen chanjman pou yo. Sa nou konnen l, se klè, Bib la gentan dekri moun sa yo, moun sa yo pa gen chanjman, nou pa ka di anyen. Men, si toutfwa se yon moun ki fouye w nan raketè a, wè si w ta soti nan raketè a. Wè si w ta soti. Paske moun ki bay lavi a, li se Jezi Kris de Nazarèt. Jezi Kris, se lanmou, li pa la pou li piye moun. Li pa voye pèsòn vin piye lòt. Li voye nou vin viv ansanm, pou nou youn sipòte lòt, pou nou youn ede lòt. E si l rele w nan ministè, li rele w pou vin pote men fò w bay pèp la. Li pa rele w pou pèp la vin pran swen w. Nan swen pèp la w ap pran an, sa ka rive ou pran swen pèp la, pèp la vin gen lèt, ou ka jwenn lèt pou bwè. Men li pa rele w vin bwè lèt, li rele w pou vin pran swen pèp la, pou vin nouri pèp la, espirityèlman, materyèlman, ekonomikman. Li rele w pou vin nouri pèp la. Ou la pou fòme pèp la, pou ede aprann pèp la kòman pou l kreye, pou l avanse ekonomikman. Si l pa gen kay, pou konn kòman pou fè pou retire endijan nan mitan nou. Se sa yo voye w vin fè. Yo pa voye w vin piye pou met nan pòch ou. Yo pa voye w vin piye pou sèlman wè pwòp fanmi pa w sèlman. Yo di èske ou ta dwe gen yon fanmi, antanke yon responsab, se mas pèp la l ta dwe ye. Anvan w ta wè fanmi ki nan ki fanmi ki se fanmi ki se fwaye w, ou ta dwe wè pèp la anvan, paske pèp la, Jezi Kris di moun ki fanmi m se moun ki tande pawòl yo e ki mete yo an pratik. Jezi Kris pa t kouri dèyè manman n avèk papa nou. Li di men fanmi an, fanmi an se moun sa yo k reyini la a. Se yo ou dwe wè. Se pa piye fanmi an pou al fè enterè pèsonèl ou. Ni tou se pa dechepiye fanmi an tou pou mete yo nan yon vi, nan yon eta pòvrete pou jiskaske yo vin pa kapab pou yo bay vag. E twazyèm gwoup lan ki se zonbi yo, zonbi yo nou menm. Bon, si nou wè, si nou wè nou ka reveye, reveye nou. Paske espas zonbi an p ap bon pou nou. Si n ka reveye, reveye. Men si n pa ka reveye tou, bon, nou pa konnen. Men, si n ta wè n nan etap zonbi a, nou ta wè, nou ta sispèk nou nan etap zonbi a, nou bezwen reveye nou. Pou n soti, pou n soti nan etap zonbi a. Paske sa k fè n zonbifye, se paske zye nou fèmen, se paske n soud, oubyen se paske n ap dòmi. Se sa k fè nou zonbifye. Apre sa, dènye gwoup lan ki se gwoup reziye, gwoup konbatan an, n ap di w kouraj. Aksepte soufrans yo kòmsi l te dous. Kontinye batay. Wi, konba a difisil vre. Konba a di. Konba a rèd anpil. Gen k soti, gen nan sòlda yo k soti vivan, genyen tou k soti mò, genyen tou k soti sak krisifye, genyen tou k soti a moso ponyèt, a moso pye. Men n ap di w kouraj, kouraj, paske peyi wa ki nan syèl la, se pou ou l ye. Piske w dakò goumen, ou dakò goumen pou lapawòl de Kris, ou dakò goumen pou defann Kris, pou lè yon moun ap fè zewo tounen nèf, pou di non! Nou se kretyen, pa fè l konsa. Se konsa l dwe fèt. N ap di w kouraj, paske moun k ap ba w rekonpans lan, li se Jezi Kris de Nazarèt, li se Jewova Yawe. Amèn. E nou beni non Senyè a, nou di l mèsi pou moman sa a. E mèsi a chak ou menm ki te dakò bay tan w. Mèsi a chak ou menm ki te dakò patisipe nan. moman sa a, moman sa a ansanm. E n ap di w, ak chak ou menm ki pa ankò abòne avèk chanèl la, ou kapab abòne avèk chanèl YouTube lan ki se Ketou Edisma Production an. Ede chanèl la grandi. Pataje l bay yon lòt moun. Konsa, w ap ede pawòl la ale pi lwen. W ap ede yon nanm vini a la repantans. W ap ede yon nanm ki t ap sibi yon moman di pran rekonfò. W ap ede yon moun tou ki te deja kite deja tou kapab konprann moun ou dwe swiv la rele Kris, li kapab vini a la repantans, paske pa gen lòt chemen. Se sèl nan Jezi Kris ki gen lavi, se sèl li ki bay lavi. Pa gen okenn lòt kote ou ka jwenn lavi. E lè w dakò rete nan lapawòl, lè sa a ou konn Kris. Ou pa prale pou nenpòt ki bagay. Paske Jezi Kris se pawòl la menm. Bondye se pawòl la menm. Jezi Kris nan Bondye, Bondye nan Kris. Lè w konn lapawòl, ou konn twa pèsonaj yo. Ou konn Lepè, ou konn Lefis, ou konn Lesentespri. E piske w konn twa pèsonaj sa yo, lè rate yo ap devye w pou yo derasinen w, men ou menm, w a konnen se zèb yo ye, ou se mayi. Devouman w se pou grandi, pou pote fwi, pou pote yon zepi sou kote w. Paske se zepi sa a ke Kris ap ret tann nan men w. Ke Bondye beni w. Ke gras Bondye kouvri w. Ke l akonpanye w. N ap tann ou demen swa si Dye ve, nan inèdtan priyè, 8 è pou rive 9 è, 9 è edmi. N ap tann ou. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye akonpanye w. A demen swa, si Dye ve.